Nan operasyon Bwa Kale pèp la ak lapolis lanse jodi a kont bandi yo, fòk mwen di w byen, selon bilan pasyèl mwen genyen la, gen omwen 30 bandi ki mouri jounen lendi 24 avril 2023. Antretan, kite m fè nou konnen, antèman chèf gang Ti Makak chante an prezans 9 gwo chèf gang anndan Vilaj de Dye. Rete gade videyo sa jiska lafen, paske emisyon sa se yon emisyon spesyal, mwen pa vle nou rate youn nan sa mwen prepare pou nou la. Abòne avèk chanèl la ki se Production 509 pou lè n lage yon videyo pou pa rate l. Lè sa, w ap rete konekte ak nou. Gen yon pawòl ki di konsa, lè pèp ap goumen, pèp pa konn pèdi batay. Depi maten, operasyon Bwa Kale lanse e se si li pote rezilta. Malgre bandi yo gen zam, popilasyon an li menm se manchèt, boutèy avèk wòch, bout baton yo gen nan men yo. Avèk kèk grenn polisye rebelyon ki deside antre nan operasyon Bwa Kale a. M ap imajine si DG polis la Frantz Elbé te vle tout bon vre pou te detwi tout gang yo, kwè m si w vle, li t ap deplwaye plizyè polisye pou ka al rejwenn popilasyon an pou ka derasine bandi yo anlè ne Debisi, nan Petyonvil, nan Kanapevè, nan Tijo. Paske popilasyon sou sa yo kanpe sou goumen. Si yo arive kenbe tout gang sa yo, yo pase anba kout manchèt, anba kout baton, kout boutèy, yo pase anba gwo flanm dife, kwè m si w vle. Pèp la sou sa, pèp la kanpe sou batay. Malgre sa, fò m di w byen pa gen anpil polisye nan sa k ap fèt jodi a la. Si gen anviwon 30 bandi ki tonbe jounen lendi 24 avril 2023, se pèp la avèk de twa grenn polisye ki gen zam yo ki arive mete avèk pèp la pou ka touye bandi sa yo. Si Frantz Elbé avèk PM Ariel Henry te dakò sa k ap fèt la, kwè m si w vle, ta gen plis polisye nan mouvman operasyon Bwa Kale a. Fò m di w byen, ann gade kijan yon videyo ki viral sou rezo a kote gen yon bandi, pandan pèp la ap kouri dèyè bandi an, li al tonbe anndan yon lakou, sèvant lan kouri, li antre, epi bandi sa pa konn kote l met tèt li tèlman bagay la rèd pou misye, zen an melanje nan men misye. Ann gade, apre sa, n ap tounen. Mesye men misye tonbe la. Sèvant lan kouri antre. Ok. Nou sot gade kijan bandi an sot depi anlè, li desann nan gade men misye dèyè misye blese, dèyè misye pran kout wòch, epi tou li kite san nan mi an. Nou gade kijan misye ap kouri anndan lakou moun yo, nou wè dam lan ki kouri antre a se sèvant lan. Epi tou, bandi an li menm li pa konn kote pou met kòl paske li pa konn kay la. L ap chache kote pou l ka sove, fò m di w byen, nèg yo byen pran nan bwa kale a, e se si bwa kale a ap kontinye. Bagay la rèd, bagay la anpire. M ap gade kote plizyè moun kanpe sou do kay, wòch yo kenbe nan men yo, baton kenbe nan men yo, boutèy kenbe nan men yo, y ap tire sou bandi yo anba. Malgre bandi yo gen gwo zam fann fwa nan men yo, men popilasyon an di sa l fè l fè, jan l pase l pase paske li lè li tan pou yo sispann kouri pou bandi. Fò m di w la, popilasyon sou batay. Yo sou goumen, san Desalin nan danse nan tèt yo. Fò m di w djab, m te ka di, espri Desalin nan danse nan tèt yo, san Desalin nan koule nan venn yo. Jodi a la, operasyon Bwa Kale a lanse e se si li pote rezilta. Gen anviwon 30 bandi ki mouri. Lè m di anviwon an, li ka plis, petèt fò m di w byen tou, li ka mwens. Paske se yon bilan pasyèl ke li ye. Kounye a la, sa pral pi bèl la, malgre bandi yo gen gwo zam nan men yo, popilasyon li menm se baton, manchèt, wòch, boutèy yo gen nan men yo. Kounye a la, nèg sa yo deside kanpe nan Juvena, nan Debisi, y ap kouri dèyè bandi, e se si pa gon grenn polisye avèk zam nan men yo. E sa k pi rèd la, imajine w yon operasyon Bwa Kale lanse, Frantz Elbé li okouran de operasyon Bwa Kale a, yo pa voye polisye yo deyò. Kwè m si w vle, si se yon manifestasyon ki te lanse la, ou t ap wè pil polisye motive pou te ka kraze manifestasyon an. Men, si se pou lè pou ka touye bandi, pou te ka rache bandi, kwè m si w vle la, y ap mawon. yon operasyon tèlman bèl konsa, e se si li pot fwi, li pot rezilta, epi tou pou polisye absan. Sa sa vle di? Frantz Elbé, pran responsablite w. Si sa ou te di a se vre, pwouve le kontrè. Paske, si pèp la kanpe sou goumen, fòk nou ede pèp la goumen. Pèp la se manchèt yo gen nan men yo, se baton, wòch ou wè l pote rezilta. Fò m di w byen la, gen operasyon k lanse la. Chache bandi anndan Jivèna, chache bandi anndan, m te ka di, nan Debisi avèk Kanapevè, depi yo kwaze w, w ap pran plizyè kout manchèt. E se si, chak kout manchèt w ap pran, se nan vizaj ou w ap pran kout manchèt. Imaj yo tèlman dwòl, m pa ka kite l pase sou chanèl la paske YouTube ap ba nou kontravansyon. Sa nou klè sou li. Ann gade ti imaj sa a kote m afiche sou ekran. Wè imaj sa m afiche sou ekran la, se konsa pèp la kanpe. Pèp la kanpe an bwa kale. Jan wè imaj la ye la nou wè son nèg k ap kouri epi tou zam li kenbe nan men l, wè pèp la gen baton, manchèt epi tou li gen wòch k ap tire. Wè jan imaj la ye la, li, m te ka di, li defini sa k ap pase la jounen lendi a nan peyi Dayiti. Sa nou klè sou li. Konsèy mwen gen pou tout jèn gason nan moman la, peyi a pa bon. Li pyeje. Yon nèg ki pa abite nan yon zòn ki rekile, fò m di w byen la, ou pa sipoze ale nan zòn sa, al fè postè, epi tou bwè kòb ou. Wè la, De ou pa nan zòn nan, y ap di konsa, o wi, misye ka antèn wi, misye ka youn nan bandi ki te debake yo, li sove yi, l ap pran pòz li, epi se kòb li vin boule. Poutan se manti. Nan moman la, nèg pa ta sipoze al wè ti mennaj yo ki k ap pran machin, k ap pran moto, ale nan yon zòn ke yo pa abitye. Si yo kwaze w, ou ka viktim, ou ka pase anba woulo Bwa Kale a. Ann al tande yon granmoun nan Kanapevè ki t ap bay konsèy sa a ke sot tande la. Apre sa, m ap tounen. Ok. La ki mesaj pèp Kanapevè a ou di mwens popilasyon Kanapevè a yo voye egzakteman bay bandi yo? Nou dwe di w sa ankò. La, ou pa nèg la, ou pa nèg Kanapevè, ou pa te Kanapevè, ou vin la ou se enko nou ye, w ap viktim. Nou p ap pale avè w. Pa gen demokrasi sou sa. Èske nou ka panse viktim, èske nou ka panse gen nèg la ki ka viktim pandan ke se inosan ke yo ye? Pa gen afè inosan. Ann pran egzanp, yon moun ki abite Petyonvil ki ta gen ti mennaj oubyen ki gen patnè l ki vin wè l Kanapevè. Monchè, nan moman sa, se pa e sa m ap redi w sa klè. Nou pa nan demokrasi. Se sa n pa vle konprann nan. Nou pa nan demokrasi. Ou konnen peyi a pa bon, chita lakay ou. Pa gen afè mennaj k ap regle la. Ann klè la, pa gen afè mennaj k ap regle la. Pa gen afè mennaj, ti mennaj, chita lakay ou. Peyi a pa bon, chita lakay ou. E pa moman plezi l ye. Moman resko. Nou sot tande granmoun sa a ki sot pale la, ki t ap reponn kesyon jounalis. Dayè granmoun toujou di, bouch granmoun santi, men pawòl li pa santi. Sa nou klè sou li. Wè granmoun sa k ap pale la, li t ap reponn kesyon jounalis la apre yo fin pase bandi yo anba gwo flanm dife. Se 14 bandi yo pase anba gwo flanm dife. Fò m di w byen la, nan moman m ap fè emisyon sa la, gen yon mesaj ki moute sou telefòn mwen, yo di m gen 6 oubyen 8 bandi ki gentan pase anba Bwa Kale a ankò. Sa pase, m pa konn si nan Jivèna oubyen Petyonvil. 8 bandi ki gentan pase anba Bwa Kale a. Operasyon Bwa Kale a ap kontinye. Fò m di w byen jenn gason yo, rete lakay nou, paske si n pa abite nan yon zòn, nou pa abitye avèk zòn nan, pa ale. Paske zòn yo pa bon aktyèlman la. Rete lakay nou, mennaj pa tèlman enpòtan nan moman sa la paske se Bwa Kale li ye, operasyon Bwa Kale ap kontinye. Brèf, yon lòt bò, fò m fè w konnen, chèf gang Izo chante antèman pwisan chèf gang Kalo Petit Homme alyas Ti Makak anndan Vilaj de Dye an prezans 9 gwo chèf gang. Jan n ap gade sou ekran la, nou ka wè nèg ki abiye tou de nwa, sèkèy nwa, nou wè se 9 sòlda k kanpe. Men nèg sa nou remake ki nan tèt sèkèy la, se jeneral Izo 5 segond ki kanpe nan tèt sèkèy sa. Fòk mwen di nou byen, tout sa ki t ap di sou lanmò chèf gang Kalo Petit Homme alyas Ti Makak la, Fò m di w byen la, pòt pawòl polis la ki se Garry Desrosiers, li konfime Ti Makak blese nan yon operasyon lapolis t ap mennen. Tande byen wi, m ap pale selon pòt pawòl polis la. Nou konnen, lè yon chèf gang mouri, toujou gen pawòl k ap sikile sou li. Tout moun ap chache konnen kijan misye fè mouri. Ebyen la, pòtpawòl polis la ki se Garry Desrosiers, li arive konfime reyèlman ke Ti Makak mouri. Sa nou klè sou li, nou mete pwen sou sa. Li fè konnen se nan operasyon lapolis t ap mennen anlè nan Tòmasen avèk Laboul, Ti Makak a resevwa yon bal epi tou li pa rive siviv avèk bal sa. Bal Ti Makak pran, nèg li yo kouri pran l desann nan Vilaj de Dye avè l, epi tou Ti Makak arive mouri. Se sa ke l di. Kounya la, gen yon jounalis ki rele Wendy Phel. Nou tout konnen Wendy Phel se yon jounalis apa. Wendy Phel pa menm jan avèk Theriel Thelus, li pa menm jan avèk Morvan. Wendy Phel fè yon gwo deklarasyon, li bay vèsyon pa l sou lanmò Carlo Petit Homme alyas Ti Makak ki t ap dirije Laboul avèk Thomassin. Deklarasyon Wendy Phel fè la, li diferan, li konplètman diferan, li kontredi sa Morvan te di avèk Theriel Thelus sou lanmò chèf gang Ti Makak la. Ann al tande kote Wendy Phel t ap bay vèsyon pa l sou lanmò pwisan chèf gang Carlo Petit Homme alyas Ti Makak. Ti Makak misye tonbe. Kouman misye fè tonbe? Èske se nan vilaj Ti Makak tonbe vre? Selon enfòmasyon ke nou genyen, ki konfime pa yon gwo responsab nan peyi a, se pa nan Vilaj de Dye Ti Makak mouri vre. Se lapolis ki tape misye nan kad operasyon ke yo t ap mennen. Aprè nou sonje Ti Makak te touye 3 polisye, polisye sa yo se yè yo fè antèman yo, bagay sa te fè anpil pawòl anpil. Aprè misye fin touye 3 polisye, wo kòmandman polis la avèk yon seri de gwoup nan polis la la ke m p ap site, yo fache, nèg yo di en en, la se twòp atò, fòk nou bay Ti Makak yon repons. Epi nèg yo fè yon jan la, yo planifye yon operasyon nan baz Ti Makak, yo tape Ti Makak. Rive yo rive, yo deplwaye la an granmoun, yo deplwaye an granmoun, sa moutre n ke si nèg yo gen bagay nan men yo, materyèl, ekipman nesesè, yo ka batay wi. Yo ka batay. M p ap di ki gwoup ki mennen operasyon sa, men gon operasyon danvègi ke nèg yo mennen nan baz Ti Makak, yo tape misye, anpil nan nèg Ti Makak yo tonbe e lè sa a, Ti Makak pran bal. Misye pran bal e misye kouri al jwenn alye li ki se Izo nan vilaj la. Misye pase kèk jou lòt bò a, li pran swen ke ka l te nesesite. Konprann? Epi misye nève, awogan ke l ye, li di en en, li p ap kite sa konsa, li pral retounen al batay. Li pral fè moun sa yo k tire sou li a konnen kisa l peze. Epi se nan retounen al batay nan yon lòt operasyon lapolis mennen lòt bò a, deplwaye, lapolis deplwaye paske misye pral kòmsi pral tire revanch. E se lè sa a ke misye vin pran bal tout bon e li mòtèlman blese. Sa k fè nou pa wè kadav Ti Makak se paske selon sa responsab la di m, nèg yo pase nan yon pòt dèyè la a, yo pran kadav la, yo pati avèk li. Ah ok, nou konnen mwen menm se enfòmasyon ke m bay. Te m fè n tande konvèsasyon ke m te gen avèk chèf la. Ann tande kesyon ke m te poze li, ann tande kesyon ke m poze li, epi ann tande kouman l reponn, kisa l di m de lanmò Ti Makak la. Ann ale. Konsènan Ti Makak, kisa w ka pataje avè m kòm enfòmasyon? Èske efektivman nou atenn misye? Èske misye mouri vre oubyen èske misye pa egzanp li ta pran bal? Oubyen si misye pa ta pran bal, èske nou, èske gen nan gwoup li a, gen de nèg nan gwoup li a ki tonbe? Sa se kesyon m poze gwo bout tonton responsab ke m ap pale nou an la. Ok, m pa bezwen site non etc. Fòk m pwoteje idantite l. Ann tande ki enfòmasyon ke l ban mwen. Ann tande ki sa l di m, ki jan l di m ke Ti Makak li mouri. Ok? M pa vin nan voye monte. M ap ba nou enfòmasyon de bòn sous. Ale. Monchè sa k gen la. Monchè se jan m di w la, se te yo te ban m responsab operasyon. Jodi a fè 15 jou. Epi depi nan dimanch mwen monte, jou n monte a m manke pran misye. Misye parèt nan yon espas epi l wè prent blende a epi l gentan kouri fè bak. Distans pa n t ap panse a misye ki t ap parèt nan espas la. Epi nou te ap manje. Epi misye gentan wè n li fè bak. Distans pou n pwogrese pou n bay misye gentan vire nan yon koub, li ale. Sa e premye jou a. Se menm lè sa a misye vire nan koub la, li al pase nan wout pa anba. Epi li al touye polisye ki te mouri, 3 polisye ki yo fè antèman yo yè a. Men, menm jou sa a, dimanch sa a, n ale nou koupe wout Fesa nèt. Tout sa k Fesa ret Fesa, tout sa k isit ret isit. Machin, menm moto pa ka travèse. Wout ki genyen se wout a pye sèlman li ye, men se pou pase sou pi wo. E jou dimanch sa a, misye tiye 3 polisye, m la demen lendi, m bay yon repons. M touye yon kantite. M pa ka di w si m touye 8, si m touye 12, si m touye 13. Men anpil nèg kouri avèk bal. Men sa w wè n te pran yo, n leve yo, n al avè yo, se e 8 ki te anba a. Non, lè m di w 8 la, e 8 nou wè. Men lòt, lòt sa k kouri avèk bal eksetera, y al mouri kanmenm. Gen k pran bal, men anpil blese grav. E nou pran 3, e kote pou n te sot avè yo nan yon twou, pou n monte l te vrèman difisil, epi nou pran 3, nou vin avè l. Kounye a la, nan demen, n al kwaze avèk djip wanglè misye a, fas pou fas. Epi nou gentan sable, nou gentan mete bal sou yo, epi nèg yo kouri. Se la a misye pran bal ankò. Misye pran bal, li t al nan vilaj, eksetera, e misye remonte. Se nan remonte la a, avanyè, misye al batay, li vin batay. L al nan yon kay, l al chache zam, epi nou gentan parèt. Monchè, m pa kache di w, misye pran bal. Misye mouri anndan kay la. Men gen yon wout pa dèyè, nèg yo trennen misye al avè l. Yo trennen misye al avè l, lè n fè penetrasyon, distans pou n rantre, ou konnen, nèg a zam, ou pa ka annik pote boule ou antre. E nou bay gaz, epi nou fè penetrasyon, epi nou wè tras san misye, nèg yo trennen misye al avè l. Pote al avè l, yo pa kite kò a. E jou sa a misye mouri, e nan yon kay kote yo t al, yo t al dezame. Men misye bèl e byen mouri. Oke frè. Ok! W ap tande, mwen menm se enfòmasyon ke m bay, nou pa nan voye monte, se enfòmasyon ke m bay isi. Ok? Donk selon sa chèf la fè n konnen, Ti Makak li mouri. Ok? Mentnan, èske nou p ap janm wè kò misye menm jan sa te pase pou Odma? M pa konnen. Men, si n rete sou deklarasyon ke chèf la fè la, de sa ke chèf la di nou, enben, misye mouri. M ap raple, moun sa ke nou tande k t ap pale la a, se antouka moun ki planifye operasyon an, ki òganize operasyon an, e jisteman ki patisipe nan operasyon sa a. E li k bay rezilta sa a ke n ap tande la a. Antouka, se pratikman pi bon nouvèl kon nèg ka tande pandan mwa sa a la. Ok? N ap rete la, mezanmi. Men ou konnen ke sitiyasyon an plis ke konplike. Antretan, nou genyen ansyen kolaboratè n, bon toujou kolaboratè n, Youli Destiné ki swete pase Ba nou yon ti detay pa rapò a sa k ap pase aktyèlman la nan Turgeau avan n al bay lòt detay. Youli Destiné, gen anpil bri kote w la, men kòman sa ye, kòman w ye? Bonswa Peniel Thelus, bonswa chak grenn moun ki konekte, bonswa pdg Emancipation FM. Bonswa DG Emancipation FM, bonswa chak grenn moun ki konekte nan moman n ap pale a Theriel Thelus nan lè sa a, se pa lè moun nan mouri m soti Okap, yo pa aprann mwen ipokrizi, se pa lè moun nan mouri pou n pale de li, men se pandan moun nan vivan pou n pale de li de sa l fè pou l fyè, fanmi l, pitit li fyè, epi lè l mouri n a bay kouwòn, n a bay meday, n a bay tout sa n vle. Theriel Thelus, nou fyè de ou e nan moman an. Le monde konekte. Lè sa a pa gen pou ou. M pa konnen aprè 2 zan, 3 zan, 4 an, men nan moman an lè sa a pa gen pou ou. E nou li ye. Nou toujou, nou toujou. Dayè se Youli k ap pale avè w. Youli. Youli Destine m konnen pale avè nou nan moman e nou li ye. Ann pale frè m. Kòman w ye? Nou fè non sa pwòp, nou sot Okap, nou pa atake okenn moun sou latè. Nou t al lekòl, nou fè fakilte, nou ret nou ret ak tèt nou, avèk fanmi nou. Kòrèk. Teriel, lè sa a pou ou. Lè sa a pou ou, kale kò, enpoze w, poze w, trankil, rilaks. Mèsi Nou toujou nan mòn e Jòj. Mòn Jòj. Depi maten nou te Kanapevè. Gen 14 jenn gason ki pase anba flanm dife. Teriel, ou konn sa k fè m pi tris? Se dènye jenn gason an ki mouri. Testikil li, de boul grenn li pandye, peni li kanpe toutouni, li kanpe dik anba dife, epi Teriel, Teriel, epi misye twalèt trip li. Rete. Pami 14 jenn gason yo, gon jenn gason ki mouri toutouni, ki twalèt branch trip li. Epi l genyen e peni l, ti grenn li, koulouk li, kòm nèg Okap. Ti peni l rete tou kanpe, de boul grenn nan rete tou rèd. Rete. Pami 14 moun, nèg yo friz on Nissan imatrikile TP 17 044. TP 17 044, Nissan, on ti bis 4 kawoutchou devan komisarya Dèlma e Kanapevè. La nasyon akonpaye lapolis, yo boule 14 jèn gason ki sanble avè m, ki sanble ak Theriel Thelus, ki sanble ak Morvan, ki sanble ak chak grenn moun ki se Ayisyen e se vrè Ayisyen. Nou gen pwoblèm elektrisite, nou gen pwoblèm manje, nou gen pwoblèm pa ka pran 200, 300, 400 dola nan Unibank, nan bank yo. E Theriel nou tou anonse, semèn k ap vin la, Unibank pral kraze paske yo pa vle ban nou menm 100 dola. Antanke jounalis k ap travay pou medya entènasyonal tou, Menm lè yo ban nou 3 400 dola nou pa ka pran plis ke 100 dola. Apati de yè, yo bloke sa. Pa gen menm 100 dola ka pran, se an goud. Semèn nan, nou pral atake yo paske nou konn dwa nou se moun avan n te jounalis. Enben nan moman n ap pale la a, 14 jèn gason pase anba flanm dife. Enben popilasyon ki bon on kenzyèm. Pandan pral tiye l lapolis di non paske te gen te gen Manuel Previlon ki te jij seksyon sid ki te prezan pou te fè konsta legal 14 jèn gason ki sanble avè m, ki sanble ak Teriel, ki sanble ak Morvan, ki sanble ak chak grenn moun ayisyen, vrè ayisyen, yo mete zam nan men yo ki yo fè yo ap viktim de pwòp tèt pa yo. Yo boule, yo imilye e apati de 2 zè nou te nan espas la toujou yo kòmanse santi yo gate. Malgre anbilans vini, popilasyon an pa aksepte yo leve kadav sa yo, paske yo di kit yo kontinye boule yo, paske mesye sa yo fè yo twòp. Men sa fè mal, sa fè mal. Gen ti jenn gason yo pran tou vivan an, ki gen on ti djin ble sou li, on ti bout jeans, on ti tenis gri nan pye l, tankou son Chinese, on ti mayo nwa. Pandan popilasyon an pral tiye l, li leve de men anlè. Katouch li fini, li jete zam nan ravin. Se mennen yo mennen l. Yo di li di yo mennen l pa tiye l. Fòs de lòd yo reponn prezan, yo pa tiye l. Nan moman n ap pale a Kanapevè gen 3 moun. Chofè ti bis yo te friz la, yon lòt bandi ki te reponn prezan ki te friz chofè ti bis la, epi yon lòt nèg, yon lòt bandi, swadizan yon jèn ki sanble avè m, misye menm koulè avè m, yo te avè m. Popilasyon an pran l. Erezman pou misye yo pa touye l. Talè, talè, Youli, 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 gon bagay ou di, gon bagay ou di la, ou di ke dènye jenn gason yo pran, misye t ap tire, katouch li fini, l voye zam nan atè. Wi, epi finalman popilasyon an pran l, misye leve de men l anlè, popilasyon an kenbe l, misye obeyi, Teriel, pou yon moun ki konekte nan lè sa, lè sa se lè Teriel e moman Teriel, misye Youli Estime, misye leve de men anlè, yo pran l, yo vini avè l devan komisarya, misye obeyi, on ti jèn, m pa menm kwè gen 25 an, misye sanble avè m, M t ap gade imaj la, m t ap gade imaj la. Misye sanble avè w, Teriel, misye sanble avè w, misye sanble avè m. Yo pran misye l obeyi, de men anlè. Yo mete l kouche, l kouche. Yo di l vire, l vire. Yo mete pye sou kou l, yo mete pye sou tèt li. Epi lapolis antre avè l nan kanapevè. Yo di popilasyon an, nou pa ka tiye sa. Fò n kenbe l pou enfòmasyon. Misye nan men lapolis. Wi, m t ap gade sa, men pou lenstan, pou lenstan, pou lenstan, Youli, kòman, kòman konfigirasyon zòn nan ye? Kòman sa ye pou lenstan, pandan w la menm? Kòman evolisyon an ye pou lenstan? Pou lenstan, Theriel, Theriel, m pa konnen si w konn manje pye poul. M pa konnen si w konn manje pye poul. Tout jèn gason ki renmen pye poul, se kafou w pran aprè w fin kite inivèsite Kiskeya, lè w fin kite toujou ap moute anlè nan zòn ki rele Kafou Lasous. Kafou Lasous. Se kafou w wè yon pla men, epi se chen k ap manje pla men mesye. Mesye, yon manman pote nou nan vant 9 mwa, li ban nou tete 18 mwa, kounye a n ap dakò se chen k ap manje pla men nou. Non, yo chwazi sa. Youli, Youli, Youli. Ok, ann rete nan enfòmasyon an, pa fè konsiderasyon. Nèg yo chwazi wout pa yo. Kounye a, ann gade. Ou di chak kafou w pase, gon pla men atè a. Sa di e pla men nèg yo rache popilasyon an. Wi, te Bwa kale li ye. Pou n rive, pou n kite popilasyon zòn Kolèj Panado, pou n rive aprè Digicel anlè Kafou Lasous, ebyen chak fwa ou pase ou wè yon pla men. E deja gen, deja gen 11, deja gen 11 lòt bandi ki anba dife nan zòn Ti Sous. Ti Sous? Nan zòn, kòman? Lasous. Lasous. Nan zòn Lasous. Aprè 14 jèn gason ki fin mouri Kanapevè yo. M te di n se Bwa Kale. Anbilans vini, anbilans vini yo kouri dèyè anbilans, gen yon jèn gason ki ap pase anba flanm dife zòn Lasous. Sa w di m la? Mesye sa fè mal pou nou mesye. Lasous. Teriel, bagay la konplike, Debisi gen plizyè kadav. M konnen, m te di w sa. M te gentan, m gen detay sa yo deja paske se, m di w se Bwa Kale, Debisi di se Bwa Kale paske pap gen teritwa pèdi anlè a. Se Bwa Kale li ye. Bwa Kale, nou gen yon sitwayen ki avèk nou Teriel, nan 2 minit ou an dirèk sou Teriel. Moman an pou Teriel, kite Teriel kale kò l. Teriel kale kò w. Wi, kòman sa ye, kòman sa ye sitwayen? Nou gen 3 minit, nou pa pale anpil. Nou se klas 27, nou se polis sekirite nan zòn nan. Oh, polisye, polisye nan zòn nan, sa k pase papa? Ok, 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 Teriel, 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 ok. Pale avè m. Pale avè m. Se klas 27, klas 27, se nou 4, 5 ki monte anlè a. Ki monte anlè, kòman yo rele zòn sa? Site Gabriyèl. Nou travay, nou travay depi maten, nou fè sa n kapab, ok? Nou travay, apre sa nou vin gen, nou gen ranfò lapolis, nou gen idmo, nou gen, nou gen bòy, nou gen BRV. Lapolis ranfòse nou lòt bò epi bwa kale pou vagabon. Bwa kale, nou pa pale anpil, ok? Non, pa gen pwoblèm. Non, m gen, nou gran timoun. Nou gran timoun, nou konprann. E, Teriel, m p ap pale anpil, m p ap pale anpil, men. Nèg yo jwenn ti bagay. Se Léon Auguste, klas 27. Nèg yo jwenn ti bagay. Nèg yo jwenn ti bagay nan men yo. Yo jwenn, yo jwenn bagay. Popilasyon ap tande, yo jwenn bagay. Gade anlè kote yo rele sèke 22 a jwenn bagay nan men yo. Yo desann, yo bare, ok? Pa gen pwoblèm. Jiska mentnan la, Bwa Kale, nou p ap dòmi, nou rete 7 toujou la. Kòrèk. Ok? Kòrèk. M pral kore n talè. Nou se nèg Okap, depi w di Kapwa, ou di. Wi. Vayan, sòlda. Ou di sòlda. Ok cheri, ok cheri. Kenbe la, kenbe la, Bwa Kale. Yo pa la, yo fatige, paske gen nèg ki te fè nwi. Ki ba yo fatige, apre sa nou pral frape pita la, pi rèd. Ok? Pa gen pwoblèm. Non, ou kòrèk, nou konprann, nou konprann. Monchè kenbe la. Youli! Teriel! Wi, wi. Teriel, reprann antèn. Mèsi. Moman pou ou. Mèsi. M nan lari a, m pa kite espas la menm, nou di chak nèg ki manje pye poul, depi w ap kite espas inivèsite Kiskeya, chak kafou rive, w ap jwenn on pla men, gen plis ke 11 jèn gason k ap boule aprè 14 ki boule Kanapevè sa fè m mal. 8 plis Youli, sispann di sa fè w mal papa, sispann, sispann. Yo chwazi chemen yo. Wi, popilasyon an. Pa pale a TT non, pale a TT pèp la, pale avè m non, pale avè m non, pale avè m non. Wi, wi, wi. Ba li, ba li, enben, emisyon pèp la wi, pale avè m non. Ebyen, sa k te, sa nèg yo te panse yo te ka fè nan Debisi Tijo, li mal pase pou yo jodi a, pase popilasyon te pran sèl avèk lapolis pou ba nèg yo repons. Jodi a sèlman gen plis pase 30 nan nèg izo yo ki tonbe. M konnen. Bon ti bagay. Se 30 nan nèg yo ki sot tonbe jodi a. Men yo di ti makak nou konfime l? Bon, nou pa konfime l, nou menm sa nou wè se sa, e sa k pase bò lakay nou, nou konnen. Wè, ou kòrèk. Teriel! Wi. Teriel! Frè m. Repran lantèn, Mèsi. Anlè a okipe, popilasyon an manchèt nan men, boutèy nan men, timoun ki poko menm prèt pou gen 10 an gen boutèy, gen Non, tout moun gen. Mesye, Teriel, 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 ban m yon segond, ban m yon segond. Teriel. Frè m. Teriel. Wi. Ban m yon segond frè m, paske mesye ki gen zam yo sanble avè m, yo sanble avè w Teriel, menm lè w pa Ayiti. Men nan moman n ap pale la, mesye ki gen zam yo, al depoze zam. Al tande dènye voice ti makak avan l mouri. Yo pa bezwen nou mesye. Nou gen pwoblèm inivèsite, nou gen pwoblèm sante, nou gen pwoblèm dola, nou gen pwoblèm lopital, nou gen pwoblèm elektrisite, nou gen pwoblèm edikasyon, nou gen pwoblèm wout. Mesye, yo imilye nou. Yo ban nou zam nan. Ti makak di depi l pran yon bal la nèg yo pa janm rele l jiskaske l mouri santi avan l mouri. Mesye pran konsyans, nou sanble avèk nou lida, se geto a m fè nou konnen mesye. M renmen nou mesye. Nou sanble avè m. Men pran konsyans, bagay la tris. Teriel, pran mikwo a. Kenbe la. Anfòm. Zam, ti, pèp la renmen nou anpil, nou se viktim paske nou nan pwoblèm. Mèsi. Mèsi tout moun, mèsi Teriel. Mèsi. Bagay la konplike, anpil moun mouri, anpil nèg ki gen zam ilegal mouri.